Gwo bonjou bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chèn pa w la ki se Wood Konesans se Richès Enfo. Se toujou yon plezi, yon kè kontan a chak fwa ke nou monte abò pou nou vin enfòme w e fòme w. E nou gen lontan ke nou pa tande vwa sa a. Ebyen nou vini la se jis pou nou kapab enfòme w de kesyon de kòman pwogram Lula li menm l ap repati. Rezon an, nou gen anpil moun k ap ekri nou, k ap mande nou kòman sa ye ak kòman sa pa ye. Nou pa an mezi koz de tan pou nou kapab reponn tout moun mesaj yo, men nou jis vini pou nou kapab grave videyo sa, afin ke pou nou kapab satisfè tout moun an menm tan. Ebyen ou menm si ou nouvo sou chèn nan, pa bliye kite yon like, pa bliye pataje e kòmante, sa ap fè nou du byen. Ebyen nou pral diw ki moun ki elijib e ki moun ki pap elijib nan pwogram sa. Ebyen pwogram sa nou konnen te gen yon dat tout moun tap tann ki te yè 6 me 2023 an, tout moun te rete an atant tap tann dat sa. Ebyen anyen pat tonbe. Sa ke yo fè nou konprann, nou genyen demen si Dye ve kap 8. Genyen enfòmasyon k ap disponib sou platfòm nan. Enfòmasyon k ap disponib yo, se ke y ap fè nou konprann ke kòman tout bagay yo pral dewoule. Ok? Y ap di nou, men ki moun k ap elijib, men ki moun ki p ap elijib nan pwogram nan. Men sa ke nou konnen, dapre enfòmasyon ke nou gentan jwenn. E yon moun ki genyen yon rezidans tanporè, li ka, atansyon nou di w byen, li ka pa elijib, ok. Men yon moun ki genyen yon rezidans pèmanan, moun sa li menm li deja elijib pou li kapab aplike pou yon moun, ok. Alò, demen si Dye ve ki se 8 lan, Tout enfòmasyon yo ap disponib sou sistèm nan. Le 10, si Dye ve, tout bagay ap derape. Dapwè sa ke yo di yo fè konprann. Ok? Se pa dapwè mwen menm non. Dapwè sa yo fè konprann, demen si Dye ve, y ap mete tout enfòmasyon, y ap di ke ki dokiman ke w ap gen bezwen, tout kritè nèt ap disponib pou kapab konprann kòman sa pral dewoule. Men yo fè nou konprann apati le 10 si Dye ve, tout bagay ap an mach pou kapab kòmanse fè pwosesis yo pou kapab rive antre fanmi w ki Ayiti. Ok! M panse ke ti enfòmasyon sa ap itil ou e l ap itil yon lòt moun paske ou pral pataje l. Dakò mèsi tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo, pou yon lòt enfòmasyon, tchaw mwen renmen nou anpil.